Jezi gen tout pouvwa. Mwen se zanmi w Pastè Lino Jean. Se yon plezi m kapab antre lakay ou nan lè sa e pou n kapab pote gran enfòmasyon pou ou. E sitou pou tout moun k ap viv nan Repiblik Dominikèn oubyen k ap viv nan nenpòt lòt peyi men ki gen fanmi yo. Nou kwè pifò Ayisyen toujou gen yon branch fanmi k ap viv nan Repiblik Dominikèn paske se yon sèl lil la yo ye, bon, fon sèl, fè ke toujou, le pli souvan, chak branch fanmi, toujou gon fanmi pa yo k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Nou kwè sa. Ebyen, ki enfòmasyon m pote pou ou, se sou zafè plan regilarizasyon ki te reyalize an 2014-2015 e pou tout etranje k ap viv nan tè Sendomeng ki te bezwen ale enskri. Te gen anpil moun ki te enskri, men nan enskripsyon sa a, te gen anpil moun tou ki pa t enskri. Moun ki te enskri yo, enfòmasyon m pote pou ou, sa se moun ki te enskri yo. E nou kwè te gen 3 tip de moun, te gen moun ki te enskri, ki te jwenn yon ti resi yo te ba yo. E gen lòt ankò ki te enskri ki te nan yon ti kanè vèt, gen lòt ankò ki te nan yon viza. Alò fè ke moun ki te jwenn ti resi blanch yo te ba yo a, e jiska mentnan, gouvènman poko janm fin di kisa k ap fèt e pou moun sa yo, men moun sa yo pa bezwen tèlman okipe yo, yo nan sistèm nan kanmenm, yo mèt tann, bon, kòm pral gen yon nouvo gouvènman k ap monte la nan lòt semèn nan, nou pa konn kisa k ap di, men pa dekouraje. Moun ki te gen ti kanè vèt yo, oubyen ki te gen viza plan yo te ba yo 2015, 2016, moun sa yo n ap tou di yo ke enfòmasyon nou pote pou yo ke e si ou pa t chanje an 2018, lè te genyen e plan yo te reouvè l pou te kapab renouvle papye yo, si ou pa t renouvle, ebyen kisa n ap di w ke li enpòtan aktyèlman la, si sa vin se ke ou vle renouvle jiska mentnan, li posib. Daprè enfòmasyon nou pran nan direksyon migrasyon, li posib. Men sèl bagay ki genyen, w ap tou pote menm sa tout lòt moun gen pou pote yo ak moun ki te renouvle an 2018 yo k ap renouvle aktyèlman la. Kisa tout moun sa yo gen pou pote, ni ou pa t chanje an 2018 la, ni moun ki te chanje yo, w ap bezwen gen yon paspò. Paspò a, si ke paspò a pa t poko ekspire, poko gen 5 an depi l ekspire, ou ka chanje avè l. Sa di menm si paspò a ekspire, depi l poko gen tout 5 an depi li ekspire, ou kapab chanje, ou kapab renouvle kanè w avè l. Ni ou menm tou ki te gen ti kanè vèt yo te bay an 2015, 2016 la, ni ou menm tou ki te gen yon viza yo te mete sou paspò, yon viza pou 2 zan yo te ba ou, si ou pa t chanje l tou, w ap tou pote menm bagay la. Kisa w ap pote? W ap bezwen yon paspò ki pou gen 5 an depi l ekspire, oubyen si l pa ekspire menm, li pi bon toujou. E w ap bezwen yon lèt de travay. Lèt de travay la, kijan li ye? Si w ap travay nan yon antrepriz ki legal, sa di isit Sendomeng yo di nan yon empresa ki legal, sa vle di ke depi l gen RNC, e w ap fè l ba w yon lèt de travay. Lèt la dwe, premyèman, li dwe gen non konpayi kote w ap travay la, RNC, epi adrès la. Epi tou, li nesesè pou w kapab mete depi ki lè w ap travay nan antrepriz sa a. Ki wòl ou jwe ladan l, sa di ki travay ou fè ladan l, epi tou, li bon tou pou yo kapab mete e ki, kòmsi la pou mete konbyen ou touche le mwa oubyen pa jou oubyen pa semèn oubyen pa kenzèn, sa depan. Tout sa yo, yo enpòtan pou kapab gen yo nan lèt travay yo mande w la. E sa ki enpòtan, w ap toujou bezwen, pa bliye nou te di w yon paspò ki pa ekspire menm oubyen si l poko gen 5 an depi l ekspire. W ap bezwen yon lèt travay. Si ke w p ap travay nan yon antrepriz ki legal, li gen yon lòt opsyon ankò. Kisa yo mande pou fè? W ap bezwen yon avoka notè piblik ki fè yon deklarasyon ki di kisa w fè pou w viv. Pa egzanp, si komès ou fè, si travay ou fè, men li dwe fè l byen. Paske anpil fwa yo konn fè yo mal, li dwe fè l byen pou l di dirèkteman kisa w fè, epi tou konbyen ou rantre. pa mwa. Alò, menm si ou pa ka fin bay kontwòl la byen, men li dwe mete yon kantite. Si se 8000 pèso pa mwa, si se 10 000 pèso pa mwa, si se 20 000 pèso pa mwa, li dwe mete konbyen ou antre pa mwa. Sa yo, yo obligatwa nan lèt travay la. E nan sans sa, w ap bezwen ankò yon papye de bòn vi e mès, sa di papye buena conducta, jan yo di sa nan Sendomeng. Epi w ap bezwen de bout foto, tout sa yo enpòtan pou kapab genyen yo, pou kapab voye yo ale. E ou p ap pote yo ale, ale dòmi jan ou te fè sa an 2018 la, moun te fè 4, 5 jou ap dòmi anba nan migrasyon, non, pa gen sa ankò. Ki jan ou fè l? Menm avoka ki fè l pou ou a, ou ka tou fè l voye l nan sistèm migrasyon an, nan paj migrasyon an pou l voye l, pou l solisite l pou ou sou entènèt, tankou nenpòt lòt rezidans. E pandan n ap di sa, pa bliye, gen moun ki di yo konn mande papye, papye doktè bay, papye médico, papel de médico, jan yo di sa, yon papye ki di si w malad, si w pa malad. Non, li pa nesesè. Dakò? Li pa nesesè. Sa a pa ladan l. Se moun k ap chanje rezidans yo ki bezwen l. Men pou moun ki gen ti kanè travay yo, ou pa bezwen tout bagay sa a. Alò, lè yo fin voye l pou ou nan migrasyon, y ap tou fè yon ti resi pou ou, yon ti resi, li p ap gen non ladan l, l ap gen yon kòd sou li. Ti resi sa a, se li menm ki di ke ou solisite l nan tèl jou, tèl jou, tèl jou, a tèl lè, tèl lè, tèl lè. Nan w ap tann, yo te konn rele w de 12 a 15 a 18 jou. Men aktyèlman la, yo pran nenpòt mwa epi pou yo rele w. Sa di ke pou yo ka rele w nan migrasyon, ki lè pou w al chèche l. Lè yo rele w la, kisa w ap fè? W ap bezwen gen 2000 pèso nan men w. Si kanè w pa t ko espire, alò si l te espire, w ap gen 2000 pèso an plis chak mwa ou konn espire ki koute 200 goud chak mwa. Sa di, si l gen 5 mwa, w ap pote 5 200 goud, ki se 1000 goud plis 2000 goud kanè a koute a. Se limigrasyon konnen. Apre sa, lòt ti kòb ou depanse pou avoka fè lòt bagay pou ou, sa se afè pa w, migrasyon pa konnen. Sa se afè pa w, degaje w. Sa k fè nou konseye w pa kontakte nenpòt moun ki dè pou koupe kou nou, jan sa te fèt nan premye plan an, gen moun ki depanse 10 000, 15 000, 20 000, menm 30 epik mil pèso pou kapab depoze papye. E tandiske gen kote pou te pase, ou te ka depanse 5, 6 a 7 mil pèso e pou depoze tout papye ou san pwoblèm. Sa fè ke n ap mande w, silvouplè, pou fè efò pou chanje papye ou san pwoblèm. E pa di li enposib, okontrè kounye a l pi fasil. Kijan l pi fasil? Paske ou te konn pase 3, 4, 5 jou ap dòmi leve anba, peye raketè, achte manje, pase grangou, lapli, seren, tout bagay nan kò nou. Men aktyèlman, ou mèt ap travay kote w ap travay la, si w jwenn yon moun ke ou gen yon 90 pousan konfyans ou kapab fè l, se li menm, si w bay ti kòb la, li fè l pou ou. Lè ke li fin fè l pou ou, se li k ap voye l ale nan paj migrasyon, ou toujou ap travay chak jou. Sèlman w ap gen pou w mande pèmi travay la, se jou yo ba w randevou a. E lè pou yo ba w randevou a, y ap ba w delè nenpòt 5, 6 jou. Pa egzanp, yo gen dwa voye randevou a ba w, pa egzanp, yo gen dwa se jodi jedi a, pa egzanp, ka mete w jis pou lòt jedi oubyen pou lòt madi, sa di ka ba w 6 a 8 jou kote pou gentan jwenn tan pou mande pèmi, pou chache ti kòb pou aranje w pou w ale. Sa di bagay yo gon ti jan pi fasil kounye a, men fòk ou konnen. Nenpòt enfòmasyon ou ta bezwen anplis, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa a w ap gade la. Se 809 461 94 89. Ou kapab rele nou an dirèk oubyen ou kapab kontakte nou sou WhatsApp. Nou pa gen abitid mande moun, menm si ou te nenpòt kote, si ou rantre sou kontak nou, pou mande w kiyès ki te ba w nimewo nou. Paske nimewo nou, li trè popilè, li nan tout, nan anpil, m pa ka di nan tout, men nan anpil gran sistèm, ou wè sou Google, ou wè anpil lòt kote, sou YouTube, sou Facebook, w ap toujou jwenn nimewo sa m ba ou la. Ou klike sou non legliz la ki se Iglesia Filadelfia Jesús es Libertad. Depi w ale sou Google ou klike sou li, ebyen li anrejistre nan leta ak tout nimewo sa. Depi w klike sou li, depi ou rive sou kote ki di kontak, epi ou menm voye l ale tankou se yon apèl ou fè, epi w ap tou wè se menm nimewo sa k ap monte. Sa fè ke ou kapab rele nou ladan l, oubyen nenpòt lòt moun pa w ou ka fè konfyans, ou konnen k ap fè l byen pou ou, chèche l fè l pou ou, Pa di li enposib, pa di ou depanse twòp kòb, pa di yo ba ou twòp, pa bliye. Si w depanse 6, 7 mil pèso pou chanje papye w nan yon ane, m pa kwè l ap li twò mal. Poukisa? Paske moun ki mete viza yo, chak mwa yo gen konbyen tan pou y ap monte desann pou ale chanje bagay sa yo, epi pou ale tcheke, di, men ou menm, sèlman nan yon ane, ou peye yon ti kòb trankil. Alò, nou konnen ki anba yo deja ye deja, sa fè ke li enpòtan pou nou kapab, wi, nou konn ki anba yo ye deja. Li enpòtan pou nou kapab chèche aranje nou byen, yon fason pou nou kapab viv avèk plis kè poze nan ti peyi Sendomeng sa. Nou konnen pa twò fasil pou nou menm ki Ayisyen, men depi w gen ti papye w nan men w, w ap degaje w kanmenm. Bondye beni nou, se te zanmi w Pastè Lino Jean ki toujou la pou sèvi w, pote gran enfòmasyon pou ou de jou an jou. Nou kwè n ap toujou kanpe bò kote w an espri, nan lapriyè tou, epi nan nenpòt lòt fason pou n kapab ede w. E n ap tou di w sa ke legliz la se yon enstitisyon ki legal nan Repiblik Dominikèn li ye, fè ke avoka enstitisyon an tou prèt.